Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Kòman Team Gigi yo ye? M swete tout moun byen gras a Dye. La mwen vini avèk kòman mwen fè pou l di mwen, menm jan m konnen anpil nan nou t ap tann li, men m vini avè l. La m jis ap montre nou kòman mwen file kouto mwen. Si kouto w manke file, ou fè sa, kouto a ap file. La m jis ap koupe poul la paske lè m t ale nan makèt la, m di, oh Senyè, fè m jwenn yon poul tou an kè pou m ka montre Team Gigi yo kòman mwen fè sòs poul peyi sa. So mwen te jwenn youn tou an kè, sa ki nan bòl la tou koupe, but m te kite sa tou an kè a pou m te ka montre nou kòman mwen koupe l, pou montre nou depi nan premye a rive jis lè m fè sòs la. Paske anpil nan nou t ap mande l, so m vle montre nou depi nan kòmansman. La m jis ap koupe l. Si w gon gwo kouto li bon, but ti kouto sa yo file anpil, mwen renmen itilize yo. La m jis ap koupe poul la, ou koupe li jan w vle, ou pa bezwen oblije koupe jan m koupe l la, koupe jan w vle. La m jis ap retire bagay tèt la, ki sou tèt la, epi m ap jis jete li. La nou wè tout ti plim sa yo, nou pa bezwen bay tèt nou pwoblèm. Depi w retire po a, tout plim yo sòti. La m jis ap koupe li, lè fini m ap retire po a, lè fini m ap clean tèt la. M ap netwaye, eskize m wi, m ap netwaye tèt la. Si ou vle, ou ka jete li, but si ou vle ou ka itilize l, tèt la. So, mwen m te itilize l. La m jis ap montre nou poul la, epi m ap fè jwèt avè l, ou konnen. La m jis ap montre nou kòman mwen netwaye tèt la. Trè senp, pa gen anyen difisil. Nou gentan konn kòman m netwaye poul mwen deja. Si ou yon premye, si nou yon nouvo abone, nou ka al gade nan chanèl la, n ap wè kòman mwen netwaye vyann mwen. Se menm jan mwen fè li. Pa gen anyen difisil. La m jis ap retire po a nan kou a. Gon bagay nan mitan m pa t gentan fè li lè m t ap netwaye li, ki gon vlen. Wè nan mitan kote dwèt mwen ye a, fò w fann li. Lè fini gon vlen anndan l pou retire l. La se zo do yo m ap fin koupe li. Lè fini, m ap montre nou la, n ap wè m ap koupe zo a. Menm jan m di, si w gon gwo kouto, ou santi w pa alèz a ti kouto, ou pa bezwen itilize ti kouto. Ou ka itilize yon gwo kouto. But pa m nan file, m pa gen pwoblèm. La m koupe yo. Wè tout sa yo, tout grès san sa yo, fò nou retire yo, pase epi lè w retire l, fò w byen pase sitwon an la. La m jis ap retire grès yo, tout sa k pa bon yo. Sonje gon po blan sou vyann. W pa bezwen bay tèt ou si pa tou sòti. Lè w chode l la, li sòti pi fasil. M te remontre nou ankò, sa se dèyè a. E bouda poul la, m jis ap retire li. Si w vle w ka kite l ou sèlman fann li epi w netwaye li. But si w pa vle ou jis jete l. La m jis montre nou, wè, trè senp, pa gen anyen difisil. Sa se kou a epi pye a. M gon videyo sòs pye poul pou m fè pou nou, but m ap tou montre nou yon ti bagay tou piti la. Se konsa ou ka koupe li konsa, zong lan konsa, oswa nou pral wè yon lòt jan ke si w gon gwo kouto ou ka frape l konsa, li sòti pi fasil. Trè fasil, pa gen anyen difisil. Epi nan mitan ou fann li gon vlen la, ti vyann sa ou wè nan mitan ou retire li, ou jete li, epi gen vlen nan mitan ou pa ka li. Menm jan m di, m ap fè yon videyo sou sa, so nou pa bezwen pè. La, m jis ap montre nou vlen an m te retire a. M te achte vyann nan nan vandredi, lè fini m te kite li, m te mete sèl, sitwon, zonyon isi sou li, epi m te kite l paske w konnen li te glase. Lè fini nan demen m te netwaye l menm jan nou wè m nan. La, m te gon bagay m te bliye montre nou, ban m montre nou. Nan kwis poul yo toujou gon ti bagay grès, nan nenpòt kwis poul. Gen ti bagay grès kote m wè m retire l la. Trè fasil, ou pa bezwen pè, ou jis koupe li avèk kouto a. Si w vle w retire l, but mwen m toujou retire l. La m jis ap montre nou epis la. Se pa dlo non ki nan epis mwen, ou konnen nan frizè l te ye. Lè w retire li, ou mete li la. Ou konnen glas la ap vin tounen dlo. La m ap montre nou, m te rache yon ti seleri, yon ti tomat, yon ti sitwon. Sa e jis engredyan yo m ap montre nou. M te gentan rache nan ladan. La, si w vle ajoute magi, tout sa w ta renmen ajoute yo, ou ajoute yo nan dlo epis la. La, m jis ap montre nou lè m fin mete vyann mwen, gade wè. Sa e sa m te di nou, wè tou sa ki anndan an, se la, lè w koupe li, ou rale vlen an anndan li. La, m jis ap montre nou, nou gentan konn kòman m netwaye vyann, menm jan m di, si w poko konnen, si w se yon nouvo abone, ou ka tcheke nan chanèl la, w ap jwenn li. Sa se dlo, nou wè tout vlen yo, tout ti bagay sa yo. Lè w mete dlo cho a, li fasil ou rale li. So, trè fasil, pa gen anyen difisil. M pa mete dlo. Sonje lè w ap fè poul di, ou pa mete dlo ladan. Si w bezwen ba l koulè, jan nou wè m pral fè l la, san pat tomat, san anyen, ou pa bezwen mete dlo. La, m t ap montre nou nan zèl la. Ou konn zèl yo toujou gen plim ladan. Byen si ke nou retire plim yo. La, m jis ap montre nou. Bòl sa te lòt bò a, m jis ap retire l. Kamera t ap pede panche. So, eskize m si nou wè m ap pede moute li. La m jis ap montre nou, wè, m pa mete ankenn dlo, m jis mete sou fou a. Si w vle mete yon ti magi, menm jan m di tout sa w ta renmen mete ti poud sezon yo, ou mèt mete li la, lè fini ou kouvri poul ou, ou kite l bouyi, pa mete dlo. Nou pral wè valè dlo l ap ban m. Wè san dlo la, nou pral wè, wè, tout dlo sa, m pa ajoute ankenn dlo. Se sa fè pou nou pa mete dlo, paske se pa, se yon poul n ap bay koulè li ye. Li santi bon, lè m di nou sa, wouch, santi bon. Si w te gen ten, pèsi, piman, ou ka mete l bouyi nan dlo a tou, but mwen, m pa t gen, m pa t tèlman mete l la. M montre nou, m retire vyann nan nan dlo a, lè l fin bouyi, m te kite l bouyi pou yon 25 de 30 minit. Detanzantan, ou tcheke li pou wè si l bon, pa kite l kwit kwit. Si w kite l kwit kwit, lè w ap pase l pou pran koulè a, l ap kraze. La, sa m te fè, lè vyann nan te fini, m koule li nan paswa, dlo vyann nan nan paswa, epi m kite l nan chodyè a. M pa ajoute lwil non, paske l ap gen lwil. Lè fini, detanzantan, e sa fè wè dlo a, detanzantan, w ap wouze li. Chak kou w vire l, w ap wouze l. Swiv videyo a byen. M toujou di nou swiv videyo. Depi nou swiv yo, nou p ap manke ankenn step. La, m jis detanzantan, mwen wouze li, m vire l, epi m toufe li. Detanzantan, mwen mouye li, mwen wouze li, epi m vire l, epi m kouvri li ankò. Lè fini nou wè, li kòmanse pran koulè, epi bagay trè fasil, li pa difisil, trè fasil. Sèlman pa mete dlo lè n ap bouyi l, paske vyann nan ap bay dlo. Jan pou fè, e tout vyann lè w ap fè l, ou pa bezwen mete dlo. M konnen m te fè youn, m te mete dlo, but m te bezwen dlo a. Paske lè w ap fè ti diri jòn, gen ti diri ou ka itilize dlo a. Men lè w ap fè sòs vyann, ou pa tèlman bezwen met anpil dlo nan vyann yo, paske li ba w dlo, paske bagay sa yo nan frizè yo ye. La m jis ap montre nou. Nou wè jan l pran bon koulè. Bon koulè, trè fasil. E sèlman ou netwaye vyann ou jan w konnen ou ka netwaye vyann ou. Lè fini ou pran epis la, ou mete vyann ou, marine vyann ou, ou fon kite l pou yon 30 minit pou epis la, asid la byen antre. Oswa inèdtan, oswa si w ap fè l nan demen, si w kite l. Ou mete l nan frijidè, eskize mwen. Lè fini, ou mete li nan recho a, epi pa mete dife a tèlman fò anba li. Epi, lè w fin mete l, ou kouvri l, ou kite l bouyi. Epi detanzantan pou w ap tcheke pou pa kite l kwit kwit nèt. Epi nou wè jan vyann nan kòmanse ap pran bèl koulè. Santi bon, lè m di nou sa. Ou jwenn yon bon jan yanm jòn, bannann. Wouch, yon bon patat, manyòk. Hey! Mezanmi, m ap fè bouch team Gigi yo fè dlo. Bon, m te manje pa m nan avèk yon diri blan, sòs pwa nwa. La nou wè jan m ap wouze l. Wè dlo a, m pa met pat tomat ladan non. M pa t met pat tomat. So, nou wè dlo a. Depi w gen tomat, ou met tomat. Men m di tomat, e pa tomat non. Yeah, tomat. M panse m di pat tomat. Ok, tomat. So, depi w gen tomat, ou rache li. Tomat bay manje w sòs ou bèl koulè tou. Ou pa menm bezwen itilize pat tomat. Lè fini, lè w bay vyann nan bèl koulè tou, epi w ajoute l, li bay manje, sòs la bèl koulè. Ou pa menm bezwen mete pat tomat. Lontan se tomat nou te konn itilize, nou pa t konn itilize pat tomat. So, jis ap wouze l, detanzantan wouze l, wouze l. Trè fasil, Team Gigi yo, pa gen anyen difisil. Si w pa konn kòman w netwaye vyann nan, ou ta renmen wè kòman m netwaye vyann, ou mèt tcheke m gen yon videyo sou sa. La m jis ap montre nou kòman mwen fè pou l di mwen m ba l koulè san pat tomat. La m te rense chodyè a paske m pa renmen lè m fè sòs mwen pou m jwenn mak nwa ladan. Si w pa vle, ou pa bezwen fè li. Si w wè li pa tèlman bon mak nwa, si w pa gen pwoblèm a sa, ou ka jis rache tomat la jan m ap rache l la nan poul la. Lè fini ou fon kite li fri avèk, ou fon kite l fon ti bouyi avèk vyann nan. Lè fini, ou ajoute rès yo, ou ajoute dlo, n ap wè jan m fè. Kite tomat la byen fri si w deside fè jan m fè l la, ou lave chodyè a, lè fini ou rache tomat ou. Pa bezwen mete lwil paske vyann nan tou bay lwil. M te rache yon ti seleri, yon ti piman wouj. Lè fini mwen te mete m vide. La m te montre nou ti poud sazon sa, si w vle koulè a, si w ta vle l pi bon ti koulè wouj, ou ka ajoute pat tomat, ou ka ajoute sazon pandan w ap fri tomat la. La se dlo a mwen mete, mwen koule nan paswa, lè fini m mete l, m te itilize ma ankò, sa m pral fè la, m pral met yon ti dlo cho ladan epi m pase l ankò m vide l. Ou pa bezwen met anpil dlo, fè yon ti dlo tou piti. Sonje ke sòs la pa gen pat tomat, m te montre nou pat tomat, m te montre nou ti poud sazon sa, ti lòt bagay si w ta vle ou ka mete yo, met yon ti ten, pèsi, yon ti piman nan mitan, ou kite l fè yon bon bouyi, se koupe dwèt, sòs sa se te koupe dwèt, sòs la vin byen kole, li gou, santi bon. Ooh, Team Gigi, e la pou nou ta la pou nou ta manje li. So, fè m konnen lè nou eseye yon resèt mwen, e pou nou fè videyo a, kite li nan kòmantè a. Nou pa bezwen pè kòmante. Lasòs mwen te fin fini. Fou m te fèmen, wi. Men ou konnen fou sa, menm si l fèmen, li toujou cho, so chodyè ap toujou bouyi. La m fini. Trè senp, e fini m mete piman wouj mwen avè zonyon. Sonje ke ou sèlman netwaye vyann ou, lè w fin netwaye vyann ou, ou mete l nan epis, ou kite l fè yon bon marine. Si w ap fè l nan demen si Dye vle, kite li. Si w p ap fè li nan demen si Dye vle, kite l pou yon inèdtan, dezèdtan, epi w fè sòs ou mete l. Sonje pa mete dlo lè w ap mete vyann nan bouyi, paske vyann nan fè dlo. La m t ap jis montre nou kèk ti videyo, ti foto m te fè. Vyann sa se te koupe dwèt. E lè w fin pase l nan koulè a, si w pa vle sòs la, si w pa bezwen sòs la, ou ka manje l konsa, li gou. Si w gen yon salad tou, fè yon salad, ou rache ti vyann sa, wo, se koupe dwèt. E mèsi, mèsi anpil dèske nou toujou ap gade videyo m yo. Kontinye pataje, kontinye di yon matant ou yon tonton nou. Pase yon bòn semèn e n a wè nan jou yo k ap vini an, paske m gen lòt videyo pou nou. E pa bliye pou nou ekri mwen nan Facebook. So, m ap kite Facebook mwen avèk Snapchat mwen avèk Instagram mwen nan anba pou nou ka ale follow mwen. Ale nan Facebook mwen, al mande m zanmi, n ap vin konn plis de Gigi. Mèsi, bye bye. Sonje se yon voice recorder m fè, so si kèk bagay m ta di nan, m ta fè nan videyo a m pa di l, pa kritike m, padone Gigi paske se voice over m fè pou nou. Bye bye, pase bòn jounen.